Unité Production. Oh yeah. Defwa w konn panse ke w gen yon moun. E poutan se moun nan k genyen w. Eskize m si chak fwa m te konn kenbe men w. Menm si m vin aprann ke m pa t fè pati de demen w. Kanmenm, lavi kontinye. Yow, nou te renmen. Chak jou se lanmou. Nou te gen 5 ansanm, gen anpil rèv pou n fonde yon fwaye. Purchase your tracks today. Aprè nan men mwen, kè pou l vin varye. Li vin pa gen tan pou mwen, li vin san konsyans, men m santi m fwase. Wi, mwen konnen lanmou pa dire. Kounya se lajan ki fè lòlòj janm vire. Tout sa k konn renmen yo tout anba ba men vakabon. Jan lanmou sa vire la, non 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 li pa ka bon, yeah, yeah. Si m konnen m te ba w love a mwatye. Si m konnen ou ta sonje m ta sonje. M ta ba w love san manke. Malgre tout mal ou fè m w ap di m manke w. Si m konnen m te ba w love a mwatye. Si m konnen ou ta sonje m ta sonje. M te la ba w love san manke. Malgre tout mal ou fè m yo w ap di m manke. Kout machin. Ta sanble mwen nan diri epi w nan pwa. E pa renmen m di w m renmen jenòm lan non. Se ke te gentan gen yon abitid. A chak fwa l wè m, pa bliye m te gentan di w kisa k te konn pase deja. Mwen di w kisa k etone m resaman, dènyèman, wi jan m sot di w la, se paske li pase, li pa salye m, m pa t panse ke leson an t ap pase rapid konsa. Se sa wi. Men sa m di w la wi, ou pa t atann a sa e anplis li fè yon gwo enpak sou ou. Kanmenm ou brize. Pa gen moun ki pa t ap fè enpak sou li non. Kanmenm ou brize. Si manman w vini chak jou l ba w 10 goud, jou l pa vini, jou l vini l pa ba w anyen an, ou pa panse ke ou pa pran sa menm jan? Paske l pa genyen, e sa, m p ap pran l menm jan non. Sa yon lòt bagay, ou anvi melanje bagay yo. M p ap melanje anyen sè m. Antouka cheri, ban m di w, premye sòti ou t ap sòti m pa vle fè w rete plis. Ban m tou fè wout la avè w, m a gaye kò m devan. Paske w gentan fè m pa pèdi twòp tan la, ann ale. An m fè w pèdi tan, ou seryez? Sa, pa konprann. Sa pa ti Pyè. Men se masigwèl la k bò kot misye la. Ah, ok. M konprann misye. Li gen rezon misye te gen dout sou mwen avèk masigwèl sa. Gade mesye oh. Gade epa lap epa lap manyen misye gade misye oh. Ah. M konprann misye. Fuck you man. M panse apre sa k te pase a w p ap zanmi m ankò mwen. Oh, okontrè se mwen ki panse w pa t ap pale avè m, bon se mwen ki te fè nèg mwen an ki fè malelve avè w. Chaje pitit. An palan de sa, m gen yon bagay pou m di w. Byen rakonte m cheri. Tou dènyèman, pandan m t ap pase, m kwè m t ap sot kote w. Kounye a la menm, gen youn ki rele m nan de mesye yo. Epitou m kanpe, li salye m, li t ap pale ansanm avè m, men jan l ap pale a se kòmsi de bagay de menaj pitit. Apre sa, m te kòmanse pale avè l, m vire do m m ale. Men apre sa, m pa janm wè nèg la non. M pa janm kwaze ansanm avè l sou chemen m ankò. Sa w di m la pitit, enben w te enterese? Non, w konnen. Bon m di w, kòman relasyon an ye menm? Kòman w ap bouje? Ooh pitit, se toujou menm jan, menm jan bagay yo te ye toujou konsa. Men sof ke mwen m pran desizyon m kounya, paske m pa nan bagay pede kite moun ap maltrete m ankò. Menm jan w te di m nan fòs moun ki gen nan peyi a, fòse m ap jwenn yon moun kanmenm. Oh oh! Sa w di m la Lara, sa vle di ke Ou gentan wè yon lòt. Yo, patnè m, zanmi m. Yo, ou konn sa k genyen menn? Pase misye la men. Aprè jodi a wi pa janm kanpe m sou wout mwen menn. Ah monchè depi lontan toujou sou jwèt ou toujou. M di misye pa manyen m. Pa sou wout mwen menn. Paske ou pa fin moun serye, ou pa fin bon moun menn. Sa pase misye la menn? Nan ki sans menn? M gon moun m klike sou li men m pa konnen èske m ap rewè l ankò paske e pa aza. Mari l ap touye w pitit. Ki mari sa? Ban m rakonte w pitit. Ou sonje dènyèman lè nou te wè epi lè l te vin rale m bay li t al avè m. Lè w te vin devan, lè w t ap pale avè m lakay la? Byen si. Ebyen, pandan l ap rale m, l ap redi m nan wout lan bagay sa yo. Kounye a m vin fache, m vin pale avè misye bagay. M genlè pale di avè l epi menm moman an, l ale pou l ban m yon sèl kalòt. Kounye a la, lè m leve je m gade, gade m yon bèl, bèl, bèl ti gason. Franchman, m pa t konn si te gen moun sa yo ann Ayiti non. Pa bon. E se silvouplè? Wi, se li menm ki epanye m de kalòt la. Kòman l epanye w la? M pa vrèman wè aksyon an non. Se paske m vire vizaj mwen, lè m leve je m, lè m gade m wè ti gason ki gentan kenbe men l. M pa wè kote ti gason sòti. Franchman, m pa ka konprann bagay sa. Genlè li pou m ta wè pou l ta esplike m kòman l fè fè bagay sa. Paske m p ap ba w manti, depi jou sa, jenòm nan ret nan may mwen, m ap panse avè l san sès. Franchman, fòk m ta wè l. Fòk m ta wè l. Souri menm Lara. Antoulèka m byen kontan pou ou paske ou rejwenn souri sou lèv ou paske nèg vit sa yon moun ki kouri tout tan pou mwen pale anpil monchè. M byen kontan pou ou bèl ma chère, m kontan. Wi byen ok. Ebyen antoulèka mwen ta swete ou sot nan bagay selibatè sa. Sa k pase w la? Desann non. Ban m pale avè w byen. A sa vle di, ou leve lide w, m kite w anndan yon kay, ou fè mò menm ou fè afè pa w sòti. Ou ka di m kote w te ye? Kòm mwen te di w li deja e m ap redi w li ankò. Ou pa wè tankou bèt w ap reyaji avè m? Ou gèlè bliye avèk kiyès ou annafè. E toujou menm mwen menm nan, Jay bèt la, m pa chanje faz. Ou wè sa m di w la? E pa eseye moute pou m pa fout ou yon souflèt m lage w de pye la. Dayè, ou pral di m kote w te ye. E ki fè w fè tout tan sa deyò a. E ki rezon ki fè w t al soti kote w t ale a. Ou genlè bliye sa m te di w la. E m te di w li avèk kran. M pa deside ret nan kay la ap fè figi m fennen ankò. Dayè se yon bourik ou ye, m pral chèche yon lòt moun menm jan m te di w. Ey, kontwole bouch ou! Ban m di w. Pa oze w lè w ap pale avè m pou di m jan de mo sa yo ankò. Mwen depi w ap pale avè m, korije bouch ou. Paske mwen pa chanje. Mwen toujou rete menm mwen menm nan. E m trè senp. Ou pral di m kote w sòti. Pa gen pil pale anpil. Kote w te ye? Ok, kisa w pa konprann nan tout sa m sot di w la? Mete m alèz, fè m konprann ou. M pa t di w m pral chèche yon lòt moun? Sa w ouvè bouch ou di la? M pa pale w? Ou wè sa w sot fè a la? Dènye fwa w fè l. Ou pap ka refè l ankò. Dènye fwa, make jou a. E pa banm defi. Fout ou anndan. Anndan m di w wi. Wap vin banm defi. Ou konnen gen defi pou mwen isi. Wi e Nachou, sa t genyen? Ou tap siveye m bon, se yon nik map pase e Nachou se se. Bon, se pa de kesyon ke m tap siveye w non ke bon, pandan m pase nan zòn nan ke m remake ke vizaj la pa enkoni epi m just m just rele ke pou m salye w. Ou gen pwoblèm pou sa? Pa fòseman non, pa m pa rete w. Depi lè ke m kwaze avè w la m pa sispann panse a w. Sensèman. On dirè ke Bondye te voye w. Kòman w pèdi tèt ou a mesye? Ou annik wè m yon sèl fwa w pèdi tèt ou pa sispann panse avè m. Bon, sa ka rive. Oh! Sa gen la freo? Yo, nèg poze. Men, an pasan nèg gen pwoblèm my G. Ki pwoblèm ou gen la man? Yo, m pa bezwen chèz menm. Epi m pa gen tan pou m pèdi. Sou wout soti m te ye la menm. Yo, ou konn sa k pase menm? Poko di m nan m poko konnen non. Lapatri an danje. Sa vle di, m kòmanse ap pran fwap. Ou wè nan relasyon pa m m te di w moun k ap kòmande a? Sanble gen yon bagay ki pa mache. Oh! Kòman bagay pa mache a? Pou jan m konnen w, ou se wa lyon nan forè a menn. Yo, men sa k pase. Ta sanble gen yon lòt ti fanm k ap fè tèt madanm mwen pou l al fè nèg deyò. Ah bon? Sa rive souvan ke yon bèl timoun, m ka jis wè l epi ke m pa sispann panse avè l epi m pèdi tèt mwen pou li. Ou serye avèk sa wap di yo la? Trè serye. Pi souvan nou menm gason nou toujou gen pakèt pawòl nap di. Ou pèdi tèt ou epi tou la. Bon. Banm poze yon kesyon. Ou pa konn wè moun ki pèdi tèt yo nan lari an? Sak pase? Pou janm konnen w tòg menn, ou pa kale ni madanm ou ni lòt ti fanm nan? Ou konnen m toujou prè pou atak. E m ap toujou kreye yon taktik pou m defann tèt mwen lè m nan pwoblèm. E, ou konn sa m wè kòm meyè solisyon pou mwen nan moman an la? Se fèmen manzè anndan, depi l gen ide sòti kale l. Non, m pa kwè sa ap yon solisyon non frè m. Paske tou, menm ke w ap dirije kay la tou, ou pa sipoze met fanm nan nan prizon. Sa pa solisyon bro. Men imajine w, se pa sa m fè m deja pèdi l. Paske imajine w, depi se fanm k ap bay mennaj ou konsèy menn, ou pa ka gen fanm sa ankò non frè m. Bro, menm ke l ret lakay ou tou l nan prizon ou pèdi l tou wi. Kisa pou m fè? Frè m, men sa k pase. Wè fanm nan gentan konnen w. Penpòt ou wè l ap di w bosal ou pa, li gentan konn kiyès ou ye. Kite l al deyò paske ti flannè deyò yo son kraze de kraze yap pran. Sa w di m lan? Se vre m konnen sa ka fè w mal e madanm ou men yap kraze l frè m. Ok. Yon ti siy m pa konn wè kote moun pèdi tèt li, byen sè. Se ou ki sikatri m. M pèdi tèt mwen pou ou. Se ou m vle kòm doktè m. Se lakay ou mwen vle rete. Epoutan, m pa gen lopital pou jan de moun sa yo non. Ok. Men, ou te mèt te mete m ke atè devan lakay ou. M t ap santi m geri. Paske se ou ki antidòt mwen. Ou malad? Wi, pou ou, pou moun ke m renmen. Woy, m gen enpresyon w ap fè m ri, ou pa wè sa? Imedyatman, tande, tande freo. Imedyatman l fin pran kou, l ap vin konprann. E se si, wè fi, toutotan w ap bay fi yon abitid, l ap montre w ke l pa renmen l, li pa renmen l, li pa renmen l. Yon jou, l ap vin rann kont ke l abitye ansanm avè w. Se menm jan avèk gen de moun ki bon, se lè yo pa la yo rann kont ke yo te bon. Pral di w yon grenn bagay. Wè tout sa w di yo m note tout. Men kraze madanm mwen an frè m. Wè nèg sa m ap kraze figi l frè m. Oh, m pa di w non. Yo imajine w dò, imajine w. Manzè fè an sòt ke l ap sòti, li pral regle yon bagay. Mwen menm tou, antanke gran gran tòg, m mete gran may, m swiv manzè. Yo, genlè se lòt ti fanm nan te gentan gen plan pou li, m pa konnen. An gran tòg, m deplase, m al dèyè manzè, kay demwazèl la, paske m gentan konnen tèt li l ap fè pou l fè, pou l fè manzè kite m. Yo, an retounen m frè m, manzè fè on teyat avè m nan wout lan, m ale m al fout l on souflèt nan figi l. Yo, imajine w frè m, gen yon nèg ki kenbe men m kareman menm, pandan m pral bay madanm mwen kalòt, misye kenbe men m. Kòman, kòman, esplike m kòman, kòman nèg la, kòman ou pral bat madanm ou yon nèg kenbe men w, kòman. Derespekte sa m pa ka konprann. Bagay sa e nan fim m konn wè yo wi. Sa w konnen k pase ankò frè m? Lè m gade, men madanm mwen gentan nan senti nèg la, e madanm mwen nan do nèg la, yow, sa vle di m nan wout pèdi madanm mwen. Kòmsi nèg ap pwoteje l kont ou menm. Madanm ou li gen pwotektè. Fè lòlò janm vire. Tout sa k konn renmen yo tout an bon ba men vakabon. Jan lanmou sa vire la, non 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 li pa ka bon, yeah yeah. Si m konnen m te ba w love a mwatye. Si m konnen ou ta sonje m ta sonje. M te la pou love san manke. Malgre tout mal ou fè m w ap di m manke w. Si m konnen m te ba w love a mwatye. Si m konnen ou ta sonje m ta fè M te la pou love san manke. Malgre tout mal ou fè m yo w ap di m manke.